Nou se Soso Reyalite, 100% verite. Nou salye a chak grenn moun k ap swiv chanèl sa. Nou baze sou ansèyman politik e teknoloji. Ou menm ki potko konn anpil bagay nan telefòn ou, avèk Soso Reyalite ou pral konn anpil anpil bagay. E n ap mande ou menm ki potko abòne a chanèl la, pase like, abòne, ba li sou ti klòch la pou ba li sou tout, pou kapab jwenn tout notifikasyon n ap lage yo. Ke Bondye beni w. Jodi a nou vin pote alfabè espanyòl yo pou ou. E avan nou antre nan alfabè espanyòl yo, nou prale nan leson pase yo pou nou kapab di w e kijan ou kapab reponn. E m ap ankouraje a chak grenn moun envite zanmi w, fanmi w abòne a chanèl la. Epitou, pa griyen dan. Chak jou repase leson yo, konsa tou ou kapab aprann espanyòl la, paske gen anpil peyi ki pale espanyòl, nenpòt 21 peyi ki pale espanyòl, dèske nou menm Ayisyen se yon nasyon ki vwayaje anpil, e poutèt sa m ankouraje nou aprann espanyòl la, sitou gen anpil dyaspora k ap travèse nan anpil gwo peyi, m ap envite nou aprann pa neglije. E jodi a nou pral pale w de salitasyon yo, kijan ou kapab reponn, men gen bonjou, gen lòt yo, e menm bagay la w ap reponn, e poutèt sa nou m p ap mete e yo anba, anba, tankou m p ap mete lòt bagay anba salitasyon sa yo, e sèlman lòt yo m ap montre nou kijan nou kapab reponn. Ann al swiv avèk mwen. Buenos días, w ap reponn buenos días. Buenas tardes, buenas tardes. Sa isi ap salye w. Buenas noches, buenas noches, konsa w ap reponn moun nan. Saludos, saludos, menm jan ou kapab reponn li. Qué lo que, sa se yon ekspresyon li ye, tranquilo pou gason, tranquila pou fi. Qué tal? Ou kapab di bien. M kapab di ¿Cómo le va? ¿Cómo va todos? M ka di muy bien, gracias. ¿Cómo te sientes? M kapab di me siento bien, gracias. M ka di ¿Qué se mueve? Tranquilo o tranquila pou fi. Wepa, ou kapab di wepa, menm bagay la. Dime a ver. Tranquilo pou gason, tranquila pou fi. Alfabè espanyòl la gen 28 lèt ladan l, 23 konsòn, 5 vwayèl. Ann al tande alfabè a. W ap repete apre m. A, B, C, Ch, D, E, F, G, H, I, J, K, L, Ll, M, N, Ñ, O, P, Q, R. Pafwa konn tou, yo konn itilize tou R, epi tou de yo itilize l, just w ap tranble lang ou sou li plis pou w kapab repete l. Ebyen nou pral pase nan yon lòt faz. S, T, U, V, V doble. E sa yo kapab di w W. Pafwa yo konn di sa an palan. X, Y, Z. Kounye a nou pral pase nan vwayèl yo. Los vocales son A, E, I, O, U, Y. Y li sèvi ni vwayèl ni konsòn. Nou pral pase nan pati konsòn yo kounye a. B, C, Ch, D, F, G, H, J, K, L, Ll, M, N, Ñ, P, Q, R. Ou wè kote m mete l antre parantèz, m mete de R paske pafwa yo itilize yo nan yon mo. S, T, U, V. Pafwa yo di B de P corta, yo di V de vaca, men se U, V. E, U V doble. Y, Z. M espere nou byen tande sa m t ap di yo e nou pran san nou pou nou konprann yo, paske y ap itil nou anpil. Pa janm panse w twò vye pou w aprann. E pa janm panse w twò konnen pou w aprann. Men jodi a m ap kite w a menm panse a dekwa pou nou kapab e gen yon lòt mantalite. Petèt m ap espere sa de chak grenn Ayisyen, Bondye kapab fè tout bagay. Nous devons apprendre à vivre ensemble comme des frères, sinon nous allons mourir tous ensemble comme des idiots. E m swete ke Bondye beni nou. Toujou envite lòt moun abòne a chanèl la. Lè w gade videyo yo, kòmante anba yo, di m sa w panse, sa w pa ta renmen e sa w ta renmen nou pote plis. Sa w ta renmen nou pote plis pou ou. Kite kòmantè w epi like. Ke Bondye beni nou. Bòn chans.